Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Jodi a, ankò yon fwa, nou reyini ansanm avèk les frères la, donk pou nou debat yon tèm nan debi dane a la ki se à la conquête de la vraie Église de Jésus-Christ. Donk jodi a se dezyèm edisyon nou, nou genyen pou nou wè ansanm avèk pastè nou yo, le baptême. Donk nou ansanm avèk yo la ke n ap salye. Alò nou pwofite okazyon pou nou salye w sèvitè Roro, nou salye pastè Loubens ak pastè Johnny ki avèk nou sou panèl la. Nou kontan tou pou nou salye prezans chak byeneme, chak frè, chak moun ki gen chans tou pou gade videyo sa jodi an. Alò non pa m se frè Paul Bazelais, se yon plezi pou ke nou ansanm avèk ou pou nou vin prezante yo ansèyman konsènan bòn nouvèl wayòm Bondye a. Pastè Loubens. Donk, n ap salye w sèvitè Roro, n ap salye Paul Bazelais, n ap salye pastè Johnny, e n ap salye tout moun k ap gade nou la e k ap tande nou. Donk, jodi a nou kontan pou nou reyini bò tab lan pou nou kapab kase pen ki bay lavi a, yon fason ke pou tout moun tande laverite sou latè beni. Mèsi. Dakò, pastè Johnny. Bon, n ap salye w sèvitè Roro, nou salye frè Paul, nou salye osi pastè Loubens. Alò, nou pa anonse pastè Johnny, nou kontan pou nou kapab ansanm jodi a. Alò, nou salye tou chak moun k ap gade nou nan moman sa la. M espere ke n ap gen chans pou nou ka pataje enpe konsènan batèm nan. Dakò. Ebyen, alò, nou twa, nou deja reyini la. E mwen menm, m prezante tèt mwen kòm yon frè pami nou, men k ap jwe yon wòl de jounalis pou nou kapab oryante pèp la egzakteman pa rapò avèk sa ke petèt li ta renmen bokou plis edifye. Donk, n ap kòmanse avèk pastè Paul pou nou antre nan sijè sa ki se le baptême. Alò, mèsi sèvitè, nou pral gen chans pou nou pale konsènan batèm nan. Alò, nou konnen ke mesye frè, sa ki te la avan nou yo, yo montre sa genyen, batèm nan genyen de faz. Genyen batèm pa aspèsyon e genyen batèm pa imèsyon. Men jodi a nou pral pale konsènan batèm pa imèsyon ki se plonje. Alò, lè nou pale de aspèsyon, nou di nou aspèje, nou wè tip de batèm sa yo plis fè l nan legliz katolik, voye ti dlo, men gen legliz pwotestan tou ki fè l. Alò, nou wè ke lòske nou defini mo batèm nan, nou jwenn batèm nan se plonje. Alò, nou pral pale de batèm nan, kòman l dwe fèt. Nou di batèm nan se yon òdonans ke Jezi, etanke Pitit Bondye, te bay ansanm avèk apot yo. Sa vle di ke Jezi li menm, apre tout tan l te fè, l te ansenye disip li yo, espesyalman apot yo, alò, li te ba yo òdonans sa a pou l te di yo nan Matye chapitre 28, vèsè 19. Matthieu chapitre 28, le verset 19, Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nou wè òdonans lan se te ale faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Alò, nou wè ke Jezi te voye apot yo al fè disip. Se sa k fè nou gen yon bagay nou toujou renmen di, mo disip lan se yon mo ki fò. Si yon moun pa disip, l ap difisil pou l sove. Men nan yon lòt etid ke nou va genyen, nou va fè l sou disip espesyal, paske se yon etid toutafè. Men jodi a nou konnen ke gen relijyon disip deyò a. Se pa de relijyon disip pou n di si yon moun pa anndan relijyon disip ou p ap sove. Non, se pou w sove fòk ou se yon elèv. Fòk Lespri Bondye anseye w. Fòk ou konnen bòn nouvèl wayòm nan. Fòk w konn lapawòl. Donk, ou vle di ke menm lè yon moun ta fè pati de dominasyon ki rele disip la, depi l pa yon vrè disip, li p ap sove? Non, yo ka rele w, ou ka mache nan yon kongregasyon ke yo rele disip, men w pa yon disip de Jezi Kris. Paske pou w disip de Jezi Kris, fòk pawòl w ap resevwa li sòti menm nan Jezi. Sa vle di se sa Jezi te anseye avèk apot yo, epi tou apot yo anseye l ansanm avèk sa ki te la deja yo, epi tou sa ki te la deja yo anseye l pou vin jwenn nou. Epi sa nou manke, Lespri Bondye a pote l ba nou. Men fòk li se laverite. Si l se mansonj, li pa Lespri Bondye. Alò, Jezi te di pou n ale, pou apot yo ale fè disip, epitou, lè yo fin batize, yo va anseye yo. Nou wè ke jodi a, legliz de nos jours, yo anseye moun, alò, èske m te ka di anseye? Yo fè yon demagoji. Yon demagoji kote ke pou moun nan batize fòk yo mete l sou ban. Nou di kesyon ban an, li pa biblik. Li pa evanjelik. Kote moun nan kwè li dwe batize. Nou ta renmen konnen nou menm paske nou vle aprann. Se sa k fè kèlkanswa moun k ap swiv nou, ki ta gen yon tèks ki montre ki kote pou yon moun asepte Jezi pou yo priye pou li. M pa konn si nou konn wè sa, mesye. Lè moun nan di l konvèti, yo di moun nan met ajenou pou nou priye pou ou pou pran Jezi. Nou poko wè sa nan ekriti an non. Nou poko wè sa atravè lapawòl, men nou wè l atravè kongregasyon ki gen deyò yo. Alò pas, n ap pwofite di chak moun k ap gade nou la tou, si yo ta fè pati de moun swa ki ankouraje sa oubyen ki viktim de sa, ki ta vle apwofondi plis oubyen patisipe avèk nou yon deba parèy, tab la disponib pou yo. Wi, li disponib. Okontrè, nou pa gen pwoblèm tou pou nou resevwa kèlkelanswa moun, paske nou menm tou nou ta renmen konnen paske nou pa konnen. Ebyen, ankò yon fwa, tab la, espas la disponib pou nenpòt moun ki ta vle debat avèk nou sou sijè sa a, swa pou konnen plis, ou dimwens pou pataje avèk nou tou plis osijè de sa ke n ap pale la yo. Alò, nimewo telefòn nou yo ap defile anba ekran, ou kapab pran yo pou rantre an kontak avèk nou. Se trè byen sa, sèvitè. Nou di ke sa pa ekri. Nou pa wè ki kote yon apot te fè l. Pa t gen yon apot ki te di pou yon moun konvèti, pou l met ajenou pou yo priye pou li. Kote moun nan kwè a. E nou pral wè kòmansman legliz la. Kòman l te kòmanse. E jan l kòmanse a konsa pou l fini. Ok? Alò, ou pral wè ke nan Actes des Apôtres chapitre 2, ou pral wè ke lòske Lespri Bondye desann jou Pennkot la, moun ki te kwè yo, yo poze Pyè yon kesyon nan vèsè 38 la. Pyè reponn yo byen. Ki sa Pyè te di yo? Pyè di yo konsa, se pou yo met ajenou, epi tou pou yo leve men yo pou yo konvèti. Ki sa l te di yo? Alò, nan Ak 2, 38. 38, pawòl la di, Pierre leur dit, Repentez-vous, que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Vwala. Pas. Toutalè a, m te nan Matye. M pa sonje tèks la byen. Matye 28, vèsè. Li t ap pale de Jezi ki t ap voye disip yo. Epi, li te ba yo òdonans lan, men kòman pou yo fè l. La, Pyè di yon bagay ki gen yon ti nyans la. Èske w ka ede telespektatè nou yo avèk oditè nou yo, e pèsonèlman mwen menm, konprann e poukisa nyans sa, oudimwen diferans sa? Jezi te di, O non, o non di Pè, e di Fis e di Sentespri. La, Pyè di yon lòt bagay la. Èske w ka ede nou konprann diferans la la? Wi, alò, jan n te di l la, sè ke m ap vin sou kesyon nan. Ok. Apre tout sa Pyè te fin di yo, kè pèp la touche, yo di Pyè, kisa pou nou fè? Pyè pa t di yo met ajenou. Pyè te di yo, se pou nou repanti. Epi se pou nou batize o non di Senyè Jezi pou padon peche nou. Batèm nan menm, m te di sa deja lòske w nan Women chapitre 6, vèsè premye, Pòl di avèk batèm nou an, nou mouri avèk Kris, epi nou resisite. Batèm nan menm, Lòske ou resevwa l, batèm nan ou resevwa l pou le padon. Lè w batize, tout peche w padone. Sa vle di, yon moun ki pa batize, peche l pa janm padone. Epi tou n ap di sa, si yon moun pa batize, li enposib pou l sove. Paske l ankò payen. Ou te mèt te fè 50 an anndan yon asanble depi w pa batize, ou p ap sove. La, pas, w ap sisite kesyon m yo la. Gen moun ki konn di konsa, entèl mouri, yo pa konn kilè l te konvèti, yo pa konn kilè l te repanti, yo pa konn petèt nan dènye fraz li sou kabann nan a Bondye, si petèt Bondye li te fè yon konfesyon. Èske la gen posiblite pou yon moun sove? Si yon moun sou kabann lopital epi li prese fè yon konfesyon, èske w panse gen yon kout gidon ka fèt pou li? Sove pa yon aza. Yon moun ki sove, l sòti dan letènite tou sove. Sa vle di ke ou pa neke vin sou latè lè fini ou sove. Ou son aple, ou son chwazi, etanke eli, epi tou sove a, bòn mach la swiv ou. Jezi vin mouri, li pa vin mouri pou lemond antye jan tout moun di l. Jezi pa t vin mouri pou sove limanite jan anpil moun di l. Jezi vin mouri pou l sove frè l yo. E l di sa, e sa k w ap wè menm nan Sentsèn nan, li di, li pran pen an, li di sa se kò m. Li di, li pran gode diven an, li di sa se san m ki vèse pou plizyè frè, bokou frè, men pa pou tout moun. Nou se frè Jezi, se pa lòske nou vin sou latè. Dan letènite nou sòti frè. Pas, bon, m vle poze w kesyon toujou la pou nou ede telespektatè nou yo konprann. Ou sot di konsa Jezi Kris pa mouri pou tout limanite. Non. Men, si m pa fè m defo, majorite moun m ap tande, se sa yo di. Wi, se sa yo toujou di, men. Men, èske yo pa apiye sou anyen pou yo di l konsa? Non, yo pa gen anyen, epi si ta gen yon tèks tou, yo mal konprann li. Nou espere ke lòske nou va gen sijè konsènan vrè Sentsèn nan, epi tou nou pral chita sou sa plis. Enben, nou gen rezon la pou n mande telespektatè nou yo, abòne nou yo, pou yo kontinye ret swiv lòt seyans yo, pou yo ka vin dekouvri. Se trè byen sa, paske nou pral montre w ke Jezi, li pa t mouri pou tout moun. E si l te mouri pou tout moun, tout moun t ap sove. Li gen pou yon gwoup moun li mouri. E gwoup moun sa yo li mouri an, e sa k fè ke, konsènan le royaume de Dieu, se yon bagay trè espesyal ke moun yo pa konnen lontan. Gon gwoup moun menm ki dwe sove, gon kantite moun. Ok? Sove li pa yon aza tankou nèg ki reve gen moun k ap pran chans pou vin sove, non. Le royaume de Dieu, se Jezi ki va vin wa. Jezi gen pou l vini renye sou latè. Li bezwen yon gwoup moun ki pou vin dirije latè avè l. Ebyen, piske l te vini, sa se te yon bagay trè espesyal. Lèzanfan d'Israyèl pa t resevwa l. Ebyen, moun ki kwè yo, moun ki dakò asepte l yo, li ba yo pouvwa pou yo vini pitit li. Alò, tout moun ki vin pitit Bondye, pa rapò avèk Jezi, ebyen, nou wè ke Jezi, li vin rele moun sa yo trè espesyal. Dan letènite, se yon gwoup moun ki te chwazi pou al dirije avèk Jezi. Gon kantite, gon nonb. E nou konnen kantite a. Nou konn nonb lan tou. Amèn. Sa vle di, gen moun ki di se yon gran foul, tout moun, non. Gon kantite de moun ki va al dirije latè avèk Jezi. Men kounye a la, moun sa yo, se moun ke Jezi te chwazi dan letènite. Li vin mouri jan sa te deja ekri dan letènite. Epi tou, dan le tan, yo kòmanse akonpli. Alò, kesyon m ap poze, alò, kesyon m vle reponn sèvitè, se paske moun sa yo, si moun nan sou kabann, li mèt te fè 90 000 konfesyon, li p ap sove. Si toutfwa l pa gen yon lidè pou pran l, pou al plonje l nan dlo. Paske gen yon kondisyon. Tout sa k ap fèt gen yon kondisyon. Jezi pa yon dezòd. Le royaume de Dieu tou pa. Bon, ban m di w yon bagay. Bon, jan nou wè pwotestan la, yo pa ka al nan wayòm Bondye a, non. Paske se yon ekip dezòd yo ye. E menm lidè k ap anseye yo, se bagay dezòd. Tout moun genlè konprann se bagay la se dezòd pou fè sa w vle pou w antre nan wayòm Bondye a. Gon kondisyon, sèvitè. Gon pwosesis. Moun yo di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Sa vle di m fè sa m vle, lagras. Non. Fò moun yo konnen konotasyon. Bib la di, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Men yo pa janm note sa. La foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Sa vle di, pou m antre nan lagras, fò m gen lafwa. Pou m gen lafwa, fò m rete nan ansèyman, fò m se yon disip. Fò m tande. Fò m tande. Se sa m tande a k ap agrandi fwa m, e se fwa sa k ap fè m gen gras. Amèn. Ebyen, sa vle di, si m tande, m vin gen lafwa, sa m tande a ap fè m konnen kòman pou m viv. Sa vle di, sèvitè, ou p ap kapab sove, ou pa ka anndan lagras san w pa t tande. Yon moun la w al lopital la, moun nan prèske mouri, se lè a pale l de Jezi, epi tou moun nan mouri, ou di moun sa al sove, l te gentan pran Jezi. Ki Jezi l te pran? Alò gen plizyè Jezi, gen ba Jezi nan Labib. Nou pa konn ki Jezi l te pran. Men Jezi pa nou an, bon Jezi nou an, gon jan pou moun pran l. Epi tou m ap di w tou, moun pa pran Jezi, se Jezi k pran moun. Amèn. Alò si yon moun konnen Jezi ka pran moun, li gen dwa di nou sa. Si yon moun konnen li ka pran Jezi. Si yon moun te ka pran Jezi, se pa de moun k t ap pran Jezi non. Li t ap kenbe l nan gagann epi tou yo trennen l yo pati avè l. Èske nou ka konsidere tèm aksepte a tou? Nou ka kenbe l? Non, moun pa aksepte Jezi, se Jezi ki aksepte w. Paske tout moun dèyè aksepte l, yo pa kapab. M pa konn si w konprann sa m ap di la. Jezi di, si Papa m pa rele yon moun, li pa ka vini. Se Jezi ki di sa. Jezi di, m konnen mouton m yo e mouton m yo konnen m. Sa vle di lè yo tande vwa bèje a, yo suiv li. Èske w konprann? Ou pa ka chwazi vin mouton, ou fèt mouton. M ap fè yon ti kanpe w la. Èske yon moun ki p ap sove li konn sa? Yon moun ki p ap sove? Èske l ap konn tèt li? Èske l ap konnen? Èske l pèdi? Oubyen èske l sove? Non, l ap difisil. Pou l konnen sa. L ap difisil pou l konnen si l pèdi ou si l sove. Ou wè m di menm si l sove tou. Paske tout tan w sou latè w ap viv, ou konn wè w kòmanse byen, ou santi w sove, epi w fini mal, sa se pou ou. Men, dan letènite, Jezi konnen w sove. Wi, li menm li konnen. Li konnen. E ou pa ka sove pou pèdi. Non. Èske w vle di m se lè m fin sove m ap konnen m sove? Non, se ou menm. Alò, Kris gen dwa vle revele w sa. Kris ka di w, ou se yon chwazi, ou sove. Epi pou lafwa w fè w konnen w sove, pa lafwa. Men, rezilta lafwa, se apre lamò. Men avan w mouri, ou ka di w sove. Ou dwe gen lafwa pou kwè ke w sove. Ou di w sove. Ou gen asirans sou sa. Men moun ki konnen w sove tout bon, se Jezi. Se li menm ki gen konfimasyon. Alò, pou kisa m vin ak kesyon sa a, se paske tèks la di, e lè brebi yo konn mèt yo, mèt yo konn brebi yo. Yo konnen yo. Sa vle di, si m konnen Jezi se bèje m, siman ke m se yon bon mouton. Vwala, donk kounye a m ap di w sa tou. M pral di w sa, premye bagay k ap fè w konnen ke ou se yon chwazi, se lòske w dakò laverite. Lè w a la rechèch laverite. Moun ki sove nan tan an, li pa a la rechèch mirak. Li pa a la rechèch gerizon. Malgre l bezwen mirak la, l bezwen gerizon. Fòk genyen yo nan legliz lan tou. Men sa li a la rechèch se tande vwa mèt li. E m ap di w sa, gen plizyè vwa. Fò w konnen vwa mèt ou. Men pou konnen l nan tou, se yon lòt bagay. E sa k fè ke menm nan kesyon Sentsèn nan, li sansib pou nou. Bagay moun yo ap pran lè yo manje pen, sa w wè yo pran diven, pou nou menm, nou pa konsidere l kòm vrè Sentsèn nan. E nou di se yon senbòl li ye. Vrè Sentsèn nan se sa w wè n ap fè la jodi a la. Pen sa w wè n ap kase la, fòk li pa gen leven ladan l. Amen. Nou va pale sou sa lòt semèn nan. Fò l pa gen leven. E fòk pawòl la li dwat. Sèvitè sove a, li tèlman pa osi fasil nan tan an. Pou yon moun sove, fòk li tande yon levanjil ki egzak. Depi levanjil la melanje, pa gen lavi etènèl. Alò, sa m te vle di w, sèvitè, Moun ki sove a, li sòti dan letènite tou sove. Epitou, lè l vin nan tan an, epitou, li mache ansanm avèk tout travay, tout sa ki mande pou l sove. Enposib pou yon moun sove san l pa batize. Kounye a la, m pral vin sou sa avèk ou ankò, sèvitè. Poukisa m di sa? Jezi di a Nikodèm nan Jan chapitre 3, si w pa ne dlo e lespri, ou p ap ka antre nan wayòm Bondye a. Pou w antre dans le royaume de Dieu. A m byen di, mesye, fò n presize pou tout zanmi k ap tande nou, nou di ke Jezi Kris pa di ak moun yo pou antre nan syèl la. Amèn wi. Li di pou antre dans le royaume de Dieu. Jodi a, le message du royaume li pa preche sou latè, men se yon mesaj syèl ki preche. Tout tan. Alò, mesaj syèl ki preche pou tout tan sou latè, nou pa konn ki kote nèg yo sòti ak jagon sa, men nou menm nou pa genyen konsepsyon mesaj syèl. Nou gen mesaj le royaume des cieux, le royaume de Dieu. Alò gen gwo diferans wi. Donk, an nou fè yon ti kanpe la. Pa egzanp, gen yon mesaj k ap di syèl. Moun pral viv nan syèl nèt. E kounye a nou gen yon tèm biblik la ki se le royaume des cieux. Nan wayòm, nou wè syèj yon wa, espas yon wa ap viv. La nou gen yon kesyon la, Jésus Christ comme notre roi. Mentenan, li di ankò des cieux. Men nou wè la, cieux ki se pliryèl de syèl. Donk, èske gon pwoblèm lè moun nan di nou pral nan syèl? Piske wayòm des cieux a, li sòti. Wi, nan yon lòt etid, n ap gen mesaj, n ap gen ansèyman konsènan le royaume, paske se yon pil pawòl, men m ap reponn ou byen rapid pou m di w ke lòske yo pale de royaume des cieux, c'est le gouvernement de Dieu, gouvènman ki nan syèl la, ki va desann vin sou latè. Se gouvènman syèl la, wayòm syèl la. Lè w wè wayòm, ou wè gouvèneman. Se yon tèritwa ki gen yon wa ki sije. Se Jezi. Jezi te vini pou wa sou latè. E se sa k fè pou l vin wa, fò l gen yon gwoup moun, pou l gen yon gwoup moun, fòk yo batize. Ok? Sa vle di, Jezi te vini pou li wa sou latè. Li te vini pou li etabli le royaume d'Israël. E l ap retounen ankò. Alò, sa ki enpòtan jodi a, pou ke yon moun fè pati le royaume de Dieu, fòk li batize. Fòk li fèt yon dezyèm fwa. Fòk li fèt nan dlo. Alò, jan m te di l lan, plonje nan dlo, li pa vle di otan, alò, li pa vle di ke fèt yon dezyèm fwa jan nou konprann li a tout bon. Paske gen moun ki plonje nan dlo ki vin pi mal. Men yon moun ki resevwa vrè senbòl la plonje nan dlo, ki mouri avèk Jezi k leve, le moman pou l fin batize nan dlo, ebyen l dwe al batize ankò nan dlo sa ki se lapawòl. Pou yo fè l nan pawòl la. Epitou se pawòl la k pral chanje moun nan. Ou gon kesyon m te di depi talè a, pa bliye m bliye l. M sonje l, m ap vin sou li kounye a. Kèlkelanswa moun ki batize, gon gwo dega deyò a. Gon gwo bagay k ap fè anpil diskisyon deyò, nou ka konnen l. Moun ki batize o non di Seyè Jezi, moun ki batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Fè atansyon, chak bay kèlke rezon. Ou te poze kesyon an, m potko reponn ou, paske m te vle rive la. Paske l ap fè plis pale ke tout sa w ap di la yo. An reyalite, yon moun ki batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri, li poko batize. Yon moun ki plonje nan dlo. E si moun nan li pa batize tou, li p ap sove? Mesye, m pa konn si. Èske gen mal batize? Non, pa gen mal batize. Non, li pa batize. E sa k fè ke nan Efezyen 4 vèsè 5 lan, li pale de yon sèl batèm. Efezyen 4 vèsè 5. Li di gen yon sèl batèm. Pa gen de batèm. Men fò w te batize. Èske w te resevwa yon sèl batèm nan? Sèl batèm nan. Kounye a la, si w ta ale nan yon asanble, yon lidè pran w. Li plonje w nan dlo. Li plonje w nan dlo. Li benyen w. Li benyen w. Ou pa batize. Li benyen w san savon. Si yon ougan pran w, ougan plonje w nan dlo. Paske se li te plonje w nan dlo, epi tou ou tou batize. Non. Gen moun ki di, monchè, Bib lan di gen yon sèl batèm. Wi, Efezyen 4, 5 di sa, gen yon sèl batèm. Men ki, èske w te batize? Èske w te resevwa batèm nan? Kounye a la, yon moun ki batize o non di Pè, e di Fis, e di Sentespri, ou poko janm batize. Yo plonje w nan dlo. E m ap di w sa, nou bay Seyè a glwa, paske nou tout ki la, nou sòti nan demagoji a. Amèn. Amèn. Lontan nou potko janm batize. Non. Nou te nan yon asanble, yo plonje nou nan yon basen, epitou ak rad blan sou nou. Tout moun sòti nan demagoji sa yo. Men jodi an, Seyè a fè nou gras, nou resevwa vrè batèm nan. Vrè batèm nan. Èske w konprann? Sa vle di ke, mwen menm, bon, mesye yo la, yo sonje sa, yo ka di sa. E mwen menm, pou m pale de vrè batèm nan, fò m te resevwa l. Èske w konprann? Kounye a la, kisa ki enpòtan? Men mesye, atravè lapawòl, sèvitè, ou m wè w se yon nèg ki trè entèlijan. Men ki kòman Bib lan fè di sa? Sèvitè, fè yon ti vi, annou gade nan Matye, kisa pawòl la di, Matye chapitre 28 la, vèsè 19 la. Men si Jezi di yon bagay, yon moun fè l, bon kounye a pou nou kanpe pou nou di l pa bon, nou demanti sa Jezi di a. Se Jezi ki di nan Matye chapitre 28 lan, batize au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Men, sa k te pase Pyè la ki fè l te di au nom du Seigneur li menm? Ok, m pral eksplike w byen. Alò, sèvitè, nou gade tèks la byen. N ap gad pa Jezi avan. Wi. Se Matye 28. 19. 19. Li di, Ale faites de toutes les nations des disciples, les baptisant. Sèvitè, m panse ke menm si nou pa ta tèlman gen anpil konesans, men yon ti kras konesans, nou kapab di ke la, devan les baptisant, o ni au nom, puiske c'est le Père, le Fils, le Saint-Esprit, gen 3 non. Pliralite a ta dwe parèt. O ta sipoze gen X, non ta sipoze gen S. Donk la, n ap fè yon ti règ gramatikal tou piti. Wi, pou nou eseye egzamine byen pou nou wè. Si l di au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, la nou wè ke O a pa ta sipoze avèk AU, li ta sipoze genyen X lan. X lan. Epi la, non an ta sipoze gen S la. Yo pral reponn ou, moun k ap kontrekare yo, yo pral reponn ou pou di w, Pè la tou ta dwe gen S. Non. Pandansetan. Non. Non. Pè la se youn. Fis se youn. Sentespri se youn. Wi. Se 3 non li. E se sa ki pral pwouve ke non pa ka gen S. Non, sa vwala, vwala, se yon sèl non. Egzakteman. Ebyen, kounye a, ou dwe batize nan yon sèl non. Ou dwe batize nan yon sèl non. Ok. Lè yo di, m batize w au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Li vin yon sèl. Se yon, non, se 3 li ye. Se yon demagoji. Li vin, ou di m li vin yon sèl. Tande, non, se yon demagoji. Tande byen. Fò konprann sa, fòk moun yo eseye konprann sa k ap di a. Moun yo sèlman pran sa Jezi di an, e pa sa Jezi di an pou al fè. Tande byen. Au nom, mais qui est le nom du Père? Au nom du Père. Men, sèvitè an nou klè. Nom du Père la. Tande, tande byen, tande byen. Tankou, etanke sèvitè de Dye, si w ta yon papa, epi tou w ta gen youn nan timoun ou yo, w ta gen youn nan vwazin nan devan k ap vann, epi w ap voye l, ou di al nan non m, al achte yon bagay. Epi tou, pou moun nan nèg ki parèt pou l di, mwen vin nan non papa m, m vin achte. Èske w wè l ap gen sans? Pandan gen plizyè papa, gen plizyè timoun nan zòn nan. Èske p ap gen kesyon k ap poze tou? M vin nan non papa m, m vin achte. Non men tande la, si papa a di al kote vwazin nan. Nan non m. Nan non m. Nan non m. Si papa di al kote vwazin nan nan non m. Men pa bliye, pa bliye, si vwazin nan poko konnen timoun nan. Non men èske papa t ap voye l yon kote li pa konnen? Non. Li, oh, sa w di la, e nan non l wi. M ka voye w, m di w al nan vil la, al nan non m achte sa w vle kredi. Tout moun nan vil la konnen, men w pa p nèke parèt pou di nan non apot la. Gen plizyè apot. Gen plizyè pastè. Men si m di w al nan non m etanke apot, al nan non apot la. Ok? Oubyen al nan non pastè Lobens. Al legliz lan, al nan non pastè Lobens fè yo ba w yon gita pou nou. W ap nèke parèt pou di nan non pastè a m vin dèyè yon gita? Ò, gen pastè Johnny, gen pastè Lobens, nou gen plizyè pastè. W ap di ke mwen vin dèyè yon gita, Pastè Loubens oubyen Loubens voye m dèyè. Se non an, fò w site non an. Nan non l, se non an. Ok, kounye a nou antre nan tèks la. Nan tèks la nou ye la menm. Si w ap batize yon moun au nom du Père, c'est qui est le nom du Père? Se pa au nom du Père pou di, men se site le nom du Père. Ya, site non an. Se pa au nom du Fils pou di, se site le nom. Se pa au nom du Saint-Esprit. Yo gon non. Pè pa yon non. Se yon tit. Se yon tit. Fils pa yon non, Fils se yon tit. Men chak gen non yo. Se nan non yo pou fè l. Se pa sa yo di a pou al fè. Ok. M pa konn si w konprann sa m ap di. Jis repete sa Jezi di a. Se pa sa Jezi di an pou al di lè w ap batize moun nan. Men se sa l mande pou fè a pou fè. Se sa l mande pou fè. Li mande lè w ap batize moun nan pou site le nom du Père, site le nom du Fils, site le nom du Saint-Esprit. Men e pa sa pou di a pou, tankou, se pa sa l di a lè w ap fè a. Se kòmsi w al repete sa Jezi Kris te di a. An nou gade pou nou wè kounye a, ki sa k non Pè a, ki sa k non Fis la, ki sa k non Sentespri a. Se trè byen sa. Gon sèl non. Se sa m t ap montre w la. Gen yon sèl non depi w site l, ou wè le Pè, ou wè le Fis, ou wè le Sentespri. Ki non sa? Se Jezi. Kounye a nou pral travèse nan ak la. Vwala. Paske kisa, èske w panse Pyè t ap dezobeyi mèt li? Pyè konnen le nom du Fils, li konnen le nom du Père, e l konnen le nom du Saint-Esprit. Alò Pyè di, Au nom du Seigneur Jésus. Jésus. Donk, yon sèl non sa a, li vo lè twa. Ban m di w yon bagay. Si yon moun, pou mwen menm, yo t ap batize yon moun, yo te di w, m batize w au nom du Seigneur Jésus, au nom du Fils Jésus, au nom du Père Jésus, au nom du Fils Jésus, au nom du Saint-Esprit Jésus, m pa t ap twò gen pwoblèm ladan l. M ta pral gen yon pwoblèm ladan l paske Jezi pa Lepè. Ya, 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 ya. Sèl ti difyans sa. Wi. Men, le nom de Jésus c'est le nom le Père. Men Jezi ki t ap viv sou latè, paske m pa la, m pa fè w konprann sa. Kesyon non an yo, n ap rive sou sa. Jezi, lè l te sou latè, li pote non Papa l. Li vin nan non Papa l. Alò, ou konnen de bagay, non Jezi an, se fransè. Ok? Wap wè tout timoun lontan lè yo fè yo, yo te konn pote non papa yo. Se sak fè wap wè ke Jan, yo pat dakò pou yo te rele Jan Batis, Jan Batis. Paske Zakari. Se te non l sa. Se te non papa l avèk Elizabèt. Men, nou sonje istwa Zakari? Lè misye vin bèbè, moun yo di Elizabèt, Kòman w ap rele timoun nan? Moun yo di, Se pou w rele l Zakari. Moun yo di non, Elizabèt di, Se Jan, paske se Jan zanj lan te di y ap rele l. Enben, yo tann lè Zakari pa pale, yo mande l kòman pou l pitit la rele, li di Jan. Lè sa a, yo vin wè se Lespri Bondye ki t ap aji. Misye Zakari dwe pote non papa l. Men nan peyi nou an, nou te kòmanse wè sa tou wi. Moun nan rele Jan, yo rele pitit li Ti Jan. Li pote non papa l. Yon sèl non an pou yo toulède, men malgre yo diferan. Ok? Pou moun k ap tande m byen. Letènèl, Papa a, li diferan de Jezi ki te vin sou latè a. Men le non de Jezi, paske lè w al nan definisyon mo yo, ou wè ke, ou konnen ke Letènèl, alò Bib lan se an fransè li ekri, men ou konnen orijinalite kote l sòti, li pa t an fransè, yo di Bib lan li ekri an 3 lang, ebre, grèk e arameyen. Èske w konprann? Yo rele Letènèl an fransè, men yo di Yahweh, Yahweh, Jezi se Yahshua. Ebyen, Yahshua ki siyifi Letènèl vous sauve. Se toujou non papa l li pote. E Lespri a, Sentespri a menm, se Lespri de Letènèl. On bagay ki enpòtan mwen la, pa bliye kote w ye. Ou di m Jezi, Yeshua, alò Jezi se fransè, e du grec oubyen de l'araméen? Du grec? Non, baby, alò Jezi se fransè. E Yeshua? Grèk. Ok, grèk. Li siyifi Letènèl ki sove. Se sa? Letènèl ki sove. Ok, ou mèt avanse. Ya, ok. Kounye a la, lè w di Jezi, ou wè toule twa. Depi w di Jezi, ou wè toule twa. Se sa k fè Pyè di, O non di Senyè Jezi. Li pa di o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Ok? Sa vle di ke m ta vle w eseye byen konprann fot lidè yo fè a. gen yon non. Èske se pa konsidere kòm yon fot? Èske li pa yon erè de preferans? Wi. Ebyen, nou kapab di yo pa gen revelasyon ki kache nan Anndan tèks lan. Tèks lan. Ok. Yo menm yo, paske son. La, m pa wè revelasyon, m plis wè kontèks la yo pèdi olye de revelasyon. Wi, m pa gen pwoblèm avèk sa w ap di a, men son sistèm tou ki sòti anndan legliz katolik. Ok. Ki gen yon Dye twa tèt. Men yo pa pridan. Yo pa pridan. Se sa k fè ke, ban m di w, kounye a la, si yon moun batize w o non di Pè, li pa t site non. Paske Jezikri di, Pè, Jezikri di, Satan est le père du mensonge. Men lè yon moun di Pè, li pa di anyen. Li pa idantifye ki pè. Lè l di Fis tou, ou s on fis. Bon, mwen m s on pè e m s on fis. M se pitit papa m e m gen pitit. Èske w konprann? Men lè w di o non di Pè, li pa idantifye. Li ka pyeje moun. Li ka pyeje moun lè w di o non di Fis. Men se yon sistèm satanik. Men kisa ki, ban m di w. Bon, si gen yon moun ki ka fè eksperyans sa a, li mèt ekri nou. M poko konnen l. Sa gen dwa fèt, men nou poko wè l. Men li ka fè kòmantè pou l di l wè sa deja. Yon moun ki swiv yo chase yon demon o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Si gon moun ki viv eksperyans sa la di nou sa. Ya, ki fè sa deja. M pa konnen sa. Men, pou yon demon monte yon moun pou di m ap chase w o non di Pè e di Fis e di Sentespri pou wè si demon an prale. Sèl non depi w site l wayom satan tranble se le non de Jezi. Pa gen lòt non. E sa k fè ke li di sa wi nan Ak chapitre 4 la. Ak 4 la, Ak 4 vèsè 12. Frè Pyè, mesye yo di, mesye yo di sa, ok? Mesye yo di sa nan. Il n'y a de salut en aucun autre car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Ok, men pa gen lòt non. Men, pa gen lòt non. Men, si w bezwen sove, pou w batize byen, pa gen lòt non ki ka sove w, se le non de Jezi. Le non de Jezi. Èske w konprann? Men lè yon moun batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri, li pa bon. Benyen l ap benyen. Non, li benyen. Fò l mouye kò a. Bon, yo pa. N ap fè yon ti rete la nan benyen an. Kounye a, si sa te rive, ban m pran egzanp la sou tèt mwen. Si sa te rive ke lè m t ap batize, yo te batize m, m pa menm sonje menm, fò m di w sa. Non, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Paske moun pa jwe avèk sali yo konsa. Ou gen pwoblèm, ou pa konn kòman. Ou pa konn kòman. M pa sonje. Men m ka fè yon konsiltasyon pou ou. Wi. Nan ki asanble ou te batize? M te Batis Konfansyon. Ah non, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Moun batize nan twa tèt. Wi. Epi tou m fè konsiltasyon rapid pou ou. Epi tou mwen t al enfòme w ap wè konsa li ye. Paske majorite legliz batis yo ke m konnen, yo fè batèm o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Donk sa se yon ben? Wi. San savon? San savon, wi. Ou benyen. Epi tou, kote ou chita la, si Jezi vini la, ou pa prale. Èske ou konprann? M pa di sa paske m ap jije w, men m di l paske pou dabò nou ka jije tou. Nou pa ka jije, nou pa ka kondane w, men li enpòtan pou ke ou resevwa batèm di Senyè Jezi. Bon, kounye a la pas, ou konnen anndan pwotestantism lan gen sa, denominasyon a dominasyon konn ap fè ti takotak pa rapò avèk kèk tèks oubyen avèk doktrin yo mal entèprete. E, alò, pèmèt mwen pou m fè yon sitasyon de denominasyon advantis lan, depi yon moun dakò pou mache nan li, fòk ou rebatize. Ou aplodi sa? Non, m pa kwè sa. Pou dabò, lè yon moun vin nan mitan nou, nou konsilte batèm nan. Nou pa nan kesyon larelijyon. Paske gen sa deyò a. Depi se pa nan men moun nan ou batize, ou pa batize. Sa se fos doktrin. Ok? Pou mwen menm, kèlkelanswa denominasyon yon moun sòti, m pa bezwen konn kote ou te sòti, men m bezwen konnen nan ki non yo te batize. Ok, pandan w di sa, yon bagay ki monte nan tèt mwen lè m t ap batize. Sa ke m pa ka sonje a, se kòman yo te batize m, men ou sot ede m konprann li. M sonje lè m ap batize, te gen youn nan jenòm ki te akonpanye m nan ekip ki t ap batize ansanm nan. Tout moun fin plonje, yo leve yo, kou yo rive sou li, misye plonje, de lonbril anba dlo a. Kisa w ka di nou sou sa? Sa yo fè l? Pandan yo fin plonje misye, depi avan yo leve l, de li moute, li posede anba dlo a, l ap jigote, jan w konn wè lè lwa monte moun yo, tousa. Vwala, paske li pa t repanti. Men poukisa efè sa a? Poukisa se piske se benyen l ap benyen, se pa batize l ap batize. Poukisa l oblije pwosede? Vwala, si se te yon òm de Dye ki t ap batize li, demon pa t ap gen pouvwa pou l monte. M ap di w sa, frè. Menm demon pa gen pouvwa non pou li manifeste lakay Bondye si Bondye pa ba l pèmisyon pou sa. Fò l jwenn lòd. Fò l jwenn lòd. Epitou, si w pral batize yon moun, depi moun nan di l kwè nan Jezi, lidè k kanpe anfas li a menm, li dwe gen kapasite pou demon pa gen pouvwa sou moun sa. Èske sa konn rive ke yon moun plonje tou posede, leve tou posede? Men non, e plonje l plonje tou posede, paske gen plizyè batèm, dyab batize moun tou. Ou konprann? Yo rele sa, nan kan pa yo a, yo fè l konsa. Men nou kwè ke yon òm de Dye, k ap, yon moun ki kwè tout bon, yon moun ki kwè tout bon, k ap batize, Satan p ap gen pouvwa pou l pran kè l nan moman l ap batize a. Non. Enposib. Oke? Si sa fèt, lidè k ap fè batèm nan, e mi moun nan tou, tou de gen pwoblèm. Alò, se konsa mesye konprann li. Ok. Alò, sèvitè, pou nou ale pi lwen, gen yon non pou dwe batize. Si yon moun batize, lè w te fin batize, èske yo te fè w mache avèk pye atè nan lari? Non, non. Ah, ok. Gen moun yo fè mache pye atè, yo di se zonbi yo ye. Lè w leve zonbi al mache pye atè. Non, depi w wè se bagay sa yo te pran rad blan. Non, yo p ap egzije nou bagay sa yo. Rad blan yo te fè w batize. Yon moun ka batize byen avèk rad blan. Ok? Alò mwen menm, m ap klè avèk yon moun. Yon moun ki batize, yo fè l met rad blan. Menm si yo te fè l mache pye atè nan lari, m p ap, menm si yo te mete l chita sou yon ban tou. Men sa yo pa rekòmande nan legliz de Jezi Kris la. Menm. Men si yo ta fè yon moun fè sa, l vin nan mitan nou, nou pa pral twò jije sa. Men kesyon non an, se enpòtan. Men, si nou vle tou, nou ka met aksan, nou chita tou sou fason yo te fè moun nan batize a. Alò, se tout sa yo. Yon ti kesyon tou piti. Èske yon moun ki pa yon aple pa ka batize yon moun? Non, men, ban m di w, sèvitè. Men ou pa ka. Lè m pale aple, se pa yon pastè, yon pwofèt, yon apot, non. Sètadi, mwen menm, m pa gen don ministeryèl. Men piske m gen Jezi, èske lè m al preche levanjil, m pa ka plonje yon moun? Men se yon fot li ye. Se yon fot grav ki lakay bay pwotestan menm. Se yon bagay tèt chaje. Sa fè gen anpil nèg, nèg yo e bishòp yo ye, epitou yo se pap anndan legliz yo. Bib la pa di se pastè pou batize moun. Egzakteman. Se la m te bezwen rive. Bib lan pa di se pastè non. Bib lan pa di tou se apot ki pou batize moun oubyen pwofèt oubyen senk don di ministè. Depi w genyen mesaj la, ou gen kapasite pou al anonse, enben pou dabò lè moun nan kwè e pa priye w ap priye pou li. Se batize pou l batize. Se batize pou l batize, egzakteman. Ok? Depi w genyen apèl pou ale evanjelize, ebyen ou ka batize moun. Moun nan kwè ou batize l. Ok? Sèl bagay ki genyen, genyen batèm. Batèm, lè w fin batize moun nan nan dlo, fòk moun nan tou li batize. Alò, si m pa ta di batize, men fòk moun nan li resevwa enpozisyon dè men pou li resevwa pwisans Lespri Sen an. Aprè batèm nan? Aprè batèm nan. Ou ka fin batize moun nan, ou pa ka fè sa tou ou menm. Ok. M kite l pou moun ki resevwa gras. Paske w ap wè ke nan Ak chapitre 8, Filip batize moun yo nan lavil de Samari. Se Pyè ki oblije monte pou fè enpozisyon dè men. Yo resevwa Sentespri. Ok. Bagay yo fèt ansanm avèk prensip. Men jodi a, w ap wè gen legliz pwotestan, chak legliz yo met yon dyak pou dirije yo andeyò. Nan pwovens yo, pastè a se li k bishòp la, se li k pou batize tout moun chak ane. Non, legliz Kris la pa fonksyone konsa. Moun nan kwè, depi se ou k te anonse moun nan bòn nouvèl la, li kwè epitou li sipoze batize. Pa gen de batèm, gen yon sèl batèm. M gen yon kesyon pou ou, men anvan m rive nan kesyon sa a, ban m tou pwofite de sa w sot di a la. Si pa egzanp, w al evanjelize nan anviwònman w nan, sètadi ki pa andeyò de vil la, epi w rankontre avèk yon moun, Li tande pawòl la, li di w li aksepte, epi li di l poko ap batize, men l vle mache nan legliz ou a, nan asanble kote w ap dirije a. Kòman w ap jere moun sa a? Non, n ap di l ou ka vini, se yon, si se, ou ka, li ka yon vizitè, yon vizitez ki vini. L ap swiv. L ap vin swiv, nou pa gen pwoblèm avè l, men nou p ap priye pou li. Li vin anndan an, li chita, l al lakay li, nou pale avè l, li vini, li chita. Donk, nou gen plizyè ka konsa la. Nou gen plizyè ka konsa, gen moun ki vini, moun nan konn gen nenpòt 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa l ap swiv. Epi bon lè l di bon m vle batize kounye a. Men nou pa nan priye pou li pou l pran Jezi. Ok. Paske moun pa priye pou moun pran Jezi. Nou pa ka fè sa nou pa wè ekri. Nou pa kapab. Ok. Nou pral poze w yon lòt kesyon, epi aprè kesyon sa nou pral pran yon ti poz respirasyon pou nou kapab kontinye. E lòt kesyon nou pral poze a, nou konnen sa li pa etranj pou pèsòn k ap tande l la, li se yon sijè de diskisyon, li se yon sijè tabou, petèt yon pwochèn fwa n ap vin sou li, men nou ka fè ti ouvèti sa. Nou konnen nan sektè evanjelik la, gen anpil pastè ki vire bagay yo. Li pa etranj. M pa pral di nan anviwònman m nan gen sa, men nou konnen ke gen pastè ki pa pastè vre. Oudimwens ki pran apèl Bondye a yo depoze l a kèlke pa epi y ap regle yon lòt bagay. Men toujou avèk menm tit pastè a. An nou klè, egzanp yon pastè ki masonlòj. Se sa m te bezwen di. Si jamè pa malè yon moun ta batize pa yon pastè ki masonlòj, ki ka moun sa a? Men, pa kont, li ta batize nan non di Senyè Jezi. Ok. E m pa konnen mesye si nou sonje sa. Genyen kèlke medam ki t al dèyè chase yon demon. Demon an di. E nan ki non y al chase l? Se nan non Jezi. Demon an di, M konnen Jezi, m konnen Pòl, men kiyès ou ye ou menm? Site le non de Jezi, non an enpòtan, men se kiyès ki site l? Ou ka parèt anfas yon demon, ou di l, O non di Senyè Jezi, m kòmande w tonbe, epitou demon an griyen dan sou ou, li ri w. Paske pawòl la l pap gen efikasite san ke moun ki di l la, li pat an kont, li pat, li pat, li pat gen yon lyen ansanm avèk Senyè Jezi. Sa vle di ke yon moun ki batize se nan yon legliz, yon lidè ki masonlòj, yon lidè tou ki ta yon pwofèt ame selès. Ban m di l konsa, ou pa batize non. Donk nou menm, moun vin bò kote nou, nou mande w nan ki ministè w sòti, si w di ame selès ou te ye, nou pa nan kesyon, nou pa nan poze w kesyon nan ki non, kòman w te batize, èske w poko batize? Èske w konprann? Men pou kesyon masonlòj la, li gen anpil pwoblèm, ou p ap konnen si se moun nan e masonlòj li te ye. Se la nou ka anvi fè yon ti koreksyon ak sa n sot di talè a, paske lè granmoun nou pa pale nenpòt kòman. Ou ta vin jwenn ke lòt sektè yo, nou te ka di yo gen rezon, lè moun nan vin jwenn yo, yo batize yo pito. Paske yo santi ke kote w sòti a, moun sa l ka pa gen relasyon avèk Bondye. M pa konn si w resi konprann sa non. Nou te ka ba yo yon ti kras rezon nan sa. Paske ou p ap konn si moun nan masonlòj. Li gen yon vi kache. Trè pèsonèl. Ok, ki trè pèsonèl. E sa k fè e pa sèlman menm batèm nan tou, nan mitan nou di sa. De moun, de moun ki te resevwa benediksyon nipsyal odedan legliz katolik, pou nou menm nou di benediksyon an pa chita. Kisa w vle di lè w di benediksyon an pa chita? Non, l pa resevwa benediksyon vre. Paske yon prèt katolik pa gen anyen a wè avèk Bondye. Pa gen relasyon. Yo pa gen relasyon. Avèk Kreyatè a. Se yon sistèm li ye. Kounye a lè moun nan vin nan mitan w, fòk òm de Dye a remèt moun sa yo ajenou pou aplike. Pou aplike. M p ap di remarye moun yo, men m ap di beni yo. Beni yo, dakò. Paske sa yo te resevwa l pa t yon benediksyon. Paske lide ki te pwononse sa yo konprann ki benediksyon an, li pa an rapò avèk Bondye. Ok, an nou wè rapid, kisa k yon benediksyon nipsyal? Paske li diferan de maryaj la. Non, li diferan paske maryaj la se de moun ki marye, men benediksyon an se sa lidè a pwononse a. Deklare a. Deklare a, se pawòl nan bouch li. Ak pawòl la m ka beni w, ak pawòl la m ka modi w. Ebyen, lè m beni w ak pawòl la, pou sa m di a gen efikasite, fòk mwen menm, mwen pa nenpòt moun, mwen se moun Bondye. Yeah. Se sa ki pral fè Bondye met so l sou li. Men ban m di w yon bagay. Poukisa lè y al dèyè Balaam, Balaam modi lèzanfan d'Israël, Letènèl pa nèk dakò. Letènèl pa nèk di a Balaam, ou mèt ale. Paske se mwen menm k ap siyen. Ou te mèt modi pèp la, men pa pou rive mwen k ap fè l non. Letènèl di l pa ale. Yon pèp m beni, m pa dakò moun modi l. Poukisa? Paske Balaam nan yon kondisyon. Tout sa l di, yo dwe fèt. Piske sa pawòl li menm, se pawòl moun beni, ebyen, Letènèl anpeche l fè sa. Men si Balaam se te, ou panse si Balaam se te yon masonlòj, se nenpòt moun Letènèl t ap di l pa ale? Ou mèt al di tout sa w vle, anyen p ap rive, li p ap ni modi ni beni. Kounye a, pou modi, pou beni, men se ki moun ou ye? Sa vle di si lidè a, Bondye pa konnen l, sa l pwononse sou ou a pa bon. Batèm ou pa bon. Maryaj ou pa bon. Tout sa w te resevwa pa bon menm. Paske ou pa t janm gen moun ki beni w. Okontrè, gen moun ki priye sou w, se modi l modi w. Paske se sa k nan li a ki antre nan tèt ou. Gen anba lidè ou ye, lidè a l magouyè, w ap magouyè. Paske yo di onksyon an li sòti anlè, li travèse. Paske moun nan lè l depoze men l sou ou, se sa l genyen an, l pwononse l ba ou. E sa k fè, pi gwo bagay, yon moun pa ka al foure tèt li nenpòt kote. Amèn. Ok? Sa vle di ke nan kesyon batèm nan, sèvitè, pou batize byen, fòk moun ki batize w la, li se yon aple de Dye. Bondye konnen se Bondye ki voye l. Bondye voye l. E yon moun Bondye voye, w ap gentan wè se Bondye ki voye l paske l ap gen yon mesaj pou tan an, e mesaj li a l ap diferan de lòt moun yo. Tout moun ka pa dakò avè w. Èske w konprann? E sa k fè gen yon bagay m ap di, e m ka di sa menm, menm sou kesyon rezo sosyo, gen tout moun k ap gade. Men tout moun ka fè kòmantè. Tout moun ka di sa yo vle. Fòk ou pa atann ke tout moun pral eseye dakò avèk sa w ap di. Poukisa? Jezi Kris di a Nikodèm, bon, si w pa ka konprann bagay ki sou latè, men bagay nan syèl. Men konprann yon bagay la. Gen pawòl selès menm. Gen pawòl letènite. Li di Nikodèm, ou se doktè wi, ou fò, ou fòme, men ou pa ka konprann ti, men bagay latè m ap pale ou pa konprann. Men bagay syèl la menm, w ap konprann li. M vin konprann yon bagay, moun ki fèt pou latè ta sipoze konprann bagay latè. Men moun ki va konprann bagay nan syèl, se moun ki fèt menm ki pou konprann bagay ki sòti nan syèl. Ok? Sa vle di ke se moun ki sòti nan letènite. Alò, lè m di, m ap pale de letènite, lè m di se moun ki fèt, ou wè m pran poz, gen moun konnen pral kòmante pral di, fò m ta di se moun ki fèt pou syèl. Non, pou ta di m demanti sa m di an, se non. Sa vle di se moun ki sòti dan letènite, moun ki fèt pou sa ki va konprann pawòl sa yo. Sa vle di sèvitè, pawòl pale anpil. Men ki moun ki va konprann pawòl sinon moun ki fèt pou lapawòl? Sa vle di nenpòt moun pa asepte lapawòl si w pa t destine pou lapawòl. Ok sèvitè. Ok. N ap pran yon ti poz tou kout pou nou respire epi aprè sa nou pral antre nan konklizyon. Ok. Nou retounen aprè pòz la. Donk kounye a nou pral kontinye pou nou avanse. N ap raple oditè avèk telespektatè nou yo, nou t ap debat yon sijè ki trè sansib ki se le batèm e andedan legliz de nos jours kote ke gen anpil nyans e pou nou pa menm di ki parèt trè demagojik. Donk jan Lespri Bondye dirije nou ansanm avèk sèvitè yo, n ape pote pou nou avèk sa ke nou menm nou konprann de vrè batèm nan, piske se vrè Legliz Jezi Kris la n ap chèche konnen e pataje sa ke li ye, sa l dwe ye a. Donk, batèm nan se yon eleman sansib anndan Legliz Kris la. Donk, kounye a la, n ap kontinye debat vrè batèm nan anndan vrè Legliz Jezi Kris la. Donk, pastè, n ap kontinye pa rapò avèk kote ke nou te rive toutalè a. Toutalè a, nou t ap di, moun ki mal batize, nou te pran egzanp de si yon moun ki nan lame selès batize w, si se yon pastè masonlòj, ki danje ki gen nan sa. Kounye a la, ou te ouvè pou nou, jan nou te wè l talè a. Mentenan, ki konsèy ou ka bay yon moun ki te viktim? Nou te wè toutalè a, kisa w ka di nan sa pa rapò avèk moun sa yo, men kounye a nou pral wè ki konsèy ou ka bay yon moun ki te, non sèlman ki pa t batize o non di Senyè Jezi, men ki te batize tou nan men yon moun ki pa gen yon apèl. Alò, Avan ke nou reponn a kesyon an, n ap fè yon ti chita sou non an ankò, paske pou byen batize, oubyen pou batize, kesyon non an enpòtan, trè enpòtan. Se sa k fè nan 1 Korentyen chapit premye, vèsè 13, nou wè te legliz la te anvi fè yon divizyon antre Pòl ak Apolòs. Nan vèsè 13 la, frè Pòl di avèk legliz Korent, Christ est-il divisé? Paul a-t-il été crucifié pour vous? Ou est-ce au nom de Paul que vous avez été baptisés? Lè w t ap batize, èske se te nan Pòl ou te batize? Ou di, men èske se te nan non Apolòs? Apolòs. Sa vle di ke la wè Pòl mete aksan sou non an. Pou w batize byen, se o non di Senyè Jezi. E nan Ak chapitre 19, vèsè 3 avèk 5, n ap wè ke gen kèk disip Jan Batis ki te resevwa batèm de Jan. Lè yo kwaze avèk Pòl, ebyen nou wè ke Pòl kesyone yo nan lavil Efèz. Pòl di yo, èske yo te resevwa Lespri Sen an? Yo di Pòl yo poko janm tande pale de Sentespri a. Pòl di yo, nan ki non nou te batize? Yo di yo te resevwa batèm de Jan. Ebyen nou wè Pòl te pale avèk yo e yo te resevwa batèm o non di Senyè Jezi. Sètadi yo te rebatize? Yo pa t rebatize, yo te batize. Paske batèm yo te resevwa deja, se te batèm Jan. Li pa t batèm. Se sa nou bezwen moun yo konprann. Gen moun ki di, monchè, m pa ka batize, m te nan yon legliz, m te batize deja. Ou pa t janm batize. Ou te fè yon bagay. Te benyen. Ou te benyen. E non sèlman sa ankò, m ap montre nou ke pa sèlman disip Pòl yo. Oke? W ap wè ke Apolòs trè fouge. W ap wè lè l rive, li kwaze avèk Prisil, Akilas. Se te batèm Jan, wi, li te resevwa. Ok e mesye yo al prann yo di yal kondwi l pou l genyen nan chemen ki bay lavi a. Ban m di w yon bagay sèvitè e m ap di w tou disip lontan yo te gen plis sajès. Jodi a nou nan refleksyon, nou nan imajinasyon. Ou wè bagay la pa bon wi, fò w al panse. Men 12 mesye sa yo lè Pòl kwaze avèk yo, se menm kote a. Ok, Filip avèk Etyopyen an, se menm kote a. Alò, jodi a la, gen anpil moun, lòske moun nan tande laverite, li wè se verite l ye, men tan an bwè l. Alò, si m ta gen yon konsèy m ap bay avèk tout moun, se fè yon egzaminasyon byen, epitou bay tèt ou yon chans pou w resevwa vrè batèm nan. Paske w pap gen lavi ladan l. Ou wè l, ou konprann li byen. Men poukisa w oblije fò w al lapriyè? Sa bezwen lapriyè, se lapawòl. Fò w al la, Satan, Satan gen yon ekip moun Satan anchene lespri yo. E l difisil pou yo jwenn libète. Paske yo pa vle fè sa Bondye mande. Alò, konsèy m ap pote avèk tout moun, si ta gen yon moun ki ta mache nan yon legliz, se yon pastè masonlòj, oubyen ou ta mache nan yon legliz Ame Selès, oubyen kèlkonk, oubyen ou pa fè lidè w la konfyans tou, retire kò w e chache yon òm de Dye ke ou genyen konfimasyon ke li se yon òm de Dye, ebyen pou w ale anba kouvèti li, epitou pou w fè tout sa l mande w fè. E ou va gen lavi k p ap janm fini. E m ap di nou sa jodi a, nou rive nan yon tan pou nou sispann chèche sa ki nan tan an k ap fè moun plèzi nan zye yo, men pou n chèche sa Bondye vle. E sa k fè ke nou ankouraje avèk tout moun ki panse ke yo batize, ki poko janm batize, li enpòtan pou batize. Se trè byen sa. Bon, pastè, mwen kwè ke sijè a li ase laj, menm jan l sansib. Se pa ankò fini paske lè a li menm li ap mache nan men nou la. Bon, e nou espere ke yon pwochèn fwa, na va ouvè bokou plis paske, piske se la parole de Dieu, Lespri de Dye li menm la va kondwi nou, la va revele nou, menm jan pandan nou nan le batèm, nou fè kèk ti kout pye kèlkepa, men piske se yon ekspoze li, nou oblije rete nan le batèm, men si nou ta okipe tèks yo, nou ta plonje nan yon pakèt lòt bagay, paske tèks yo kontekstyalize, ok, nan sans sa, n ap rete la pou jodi a. Men yon pwochèn fwa, nan yon lòt ouvèti ki petèt Sentsèn, pou ki m ka konsidere kòm yon patnè de batèm, lè nou rantre nan Sentsèn, n ava gen pou nou kontinye la. An giz de konklizyon, pastè Paul, pastè Johnny, pastè Lubens, an giz de konklizyon. Ebyen, pou nou konkli, n ap sèlman di avèk tout moun ki te gen chans pou swiv e gade ansèyman sa ke nou t ap fè a. Nou remèsye w e n ap ankouraje w pou egzamine tèt ou. Ou menm ki potko janm plonje nan dlo, bat lide k pral plonje w la pou konfime ke batèm w ap resevwa a, li se batèm o non di Senyè Jezi. E ou menm tou ki te deja nan yon asanble ke yo te plonje w nan dlo, ebyen si tout sa nou t ap di la yo ou wè yo nan lavi w, ou poko batize. Ou bezwen batize pou gen lavi k pap janm fini an. Mèsi. Pastè Lubens. Donk nou konklizyon nou, se ke nou ap di ak chak moun k ap gade nou, k ap tande nou. Donk m pa vle pou yo konsevwa ke nou ap voye monte. Paske de nos jours lorsque la vérité ap pale, gen moun ki di w ap voye monte. Donk se analize tout sa nou di yo, e tout sa nou di nou bay tèks pou tout moun li e gade. Donk m panse ke e m ap toujou ankouraje chak moun k ap tande verite, pa fè gou kòlèt ak verite. Ou tande verite a, ou egzamine l epi w dakò l. Donk, m ta vle pataje sa avèk tout moun k ap gade m la. Mwen menm, m te resevwa batèm nan non Papa, Pitit la ak Sentespri. M te trè fouge e toujou fouge. Men lòske m resevwa verite a, e m konvenk. Donk, san verite, pèsòn moun pa ka sove. Donk, ki sa k fè nou ankouraje moun yo, donk, tande epi reflechi, epi fè sa ou wè ki ekri a, e lè sa a ou va gen lavi k pap janm fini an. Donk, nou deja di yo mèsi paske w te pèmèt ke nou te la a sou tab la pou nou t ap pataje ansanm. Nou di Paul Bazelais mèsi, e nou di Pastè Johnny mèsi. Kameramann nou osi, nou di l mèsi. Ke Bondye beni nou, m espere ke nou va wè nan pwochen jou, si Dye nou prèt lavi. Mèsi. Pastè Johnny. Bon, toudabò nou di Bondye mèsi, nou kwè se te yon bèl moman, sitou pou moun ki t ap tande epi gade nou yo. Alò, sa m ap di tout moun ki t ap gade ke gon grenn bagay ki enpòtan. Anpil fwa m konn tande, konn gen de moun k ap di ke depi m batize, non pa enpòtan. Jan ke apot la sot di sa a plizyè repriz, nou apot Pòl. Depi yo plonje. Depi yo plonje, yo fini. Yon bagay ke nou wè apot, alò apot la, nou ta di sinyale sa a plizyè repriz, nou wè menm apot Pòl, li kwaze avèk moun yo, li mande yo nan ki non yo te batize. Sa vle di, kesyon non an, li trè enpòtan anndan batèm nan. E m pa vle tou ke pou moun yo fè anpil al fè neglijans avèk sa tou. Alò, se te yon plezi, m espere ke gen de moun k ap tande, ki fin gade, k ap fè de kòmantè tou. Alò, n ap tann tout sa yo tou. E m espere ke n ap kwaze nan yon lòt seyans. Ke Bondye beni nou. Chers auditeurs et téléspectateurs, se te yon moman plezi ke nou te ap pataje ansanm la nan la parole de Dieu. A souligner que si toutfwa ou ta renmen poze kesyon, ou kapab kite kòmantè pou nou anba videyo sa, ou kapab abòne avèk YouTube, Facebook, epi rejwenn nou nan nimewo WhatsApp yo ki ekri sitou nan kouvèti paj yo. Oudimwens, ou kapab mande nou nimewo a nan kòmantè ankò yon fwa. Si toutfwa ou ta vle patisipe nan youn nan seyans sa yo, oubyen retounen patisipe avèk nou nan menm sijè sa, swa pou kontrekare, swa pou agimante, swa pou konplete, pòt nou ouvè byen laj. Nan estidyo nou, nou resevwa nenpòt moun ki vle vin fè deba ansanm avèk nou. Ekip sa ap toujou la pou nou vin fè deba sa. Pafwa ou gen dwa jwenn se yon lòt pastè, toujou nan menm ekip la, pafwa se nou tout la ankò. Yon fwa, pòt nou ouvè pou nou vin fè eklèsisman sou sijè sansib sa yo ke n ap debat ki vrèman enpòtan. Nimewo nou yo ap defile anba ekran an. Kapte yo, ou kapab rele nou pou plis kòmantè avèk sijesyon e konsèy. Mèsi ankò paske ou te la ansanm avèk nou. A la pwochèn pou yon lòt edisyon. Merci beaucoup.